Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap gade videyo a. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou ki se kòman pou nou tradui yon mesaj yo voye ba nou sou WhatsApp oubyen Instagram oubyen Facebook. Yon metòd ki trè fasil. Avan m antre nan videyo a, m ap mande nou abòne ak chanèl la, pataje videyo yo, fè plis moun wè yo, like si w renmen videyo a, epi pa bliye kite yon kòmantè. N ap antre nan videyo a. Ok, ok, nou tounen pou dezyèm pati videyo a. N ap di w pa bliye abòne ak chanèl la, like videyo a, epi kite yon kòmantè sou videyo ou ta renmen m fè pou nou pwochènman. Nou prale nan Play Store, n ap bezwen yon ti aplikasyon, men ni Google Traduction. Men ni Google Traduction. Mwen m gen Google Traduction deja, m prale la, m ap ouvri l. Aprè m fin ouvri l, nou prale nan 3 ti pwen ki anlè a goch la, men ni 3 ti bra sa yo, nou prale sou yo, epi men ni nou prale nan paramèt, paramèt. Epi m peze l. La, men ni, yo ban nou tout paramèt yo la, la mwen nou prale nan appuyer pour traduire la. Premye a ki se appuyer pour traduire. Epi m peze l la, m koche ti bagay sa la. Men ni m koche l, epi m ap koche notifikasyon an tou. Aprè nou tounen nou prale sou WhatsApp la. La li gentan aktive. Men ni nou prale sou WhatsApp la, tankou sa, mwen m vle tradui l, m bezwen konn sa l vle di an fransè, m ale la, m klike sou li, epi men ni m prale nan 2, 3 ti pwen sa yo la. Men ni 3 ti pwen sa yo, epi m peze l. Kopye. Lè m kopye l, men ni timoun, men sa k parèt la. Epi m ap nèk peze l. Epi men ni, li ban mwen l an fransè la, men ni. La li an anglè. Epi la li an fransè, men ni. Le travail était bon, je suis à la maison maintenant. Men ni, la, men sa moun nan te voye di m. Ok, sa e metòd WhatsApp la, m panse nou konprann. M ap eseye montre nou yon lòt ankò. Men ni, la m ap pran sa. Men ni, m peze 3 ti pwen. 3 ti pwen sa yo. Epi kopye. La m peze sa. Epi men ni. Li gentan ban m sa moun nan te vle di a. Et je n'oublierai pas. Ok, kounye a nou prale pou Facebook la. Facebook la se toujou menm pwosesis la. Men ni nou ouvè Facebook la. La nou prale la. Swadizan m ta di. Men ni n ap pran. Men ni la, m kopye l. Nou fè menm jan. Ok, ban mwen montre nou ankò, men ni. N ap swiv, nou klike sou mesaj la byen, epi nou peze kopye a. La l kopye, men menm bagay la parèt ankò, men ni. Men ni, li gentan di m tout sa moun nan te vle di m. Moun nan te pale an espanyòl la, Christine, háblame al WhatsApp para más info. Epi li mete no atendemos ex está bien. Men ni, la li te di m an fransè, salut Christine, dis-moi le WhatsApp pour plus d'informations. Li bay nimewo a la, nous assistons pas à X de cette façon. Ok, la m panse nou konprann tout bagay. Pou Instagram nan se toujou menm pwosesis la, but m pa tèlman itilize Instagram, m pa gen moun ki konekte m sou Instagram, m pa ka montre nou pou Instagram nan. Men se menm bagay la. Nou prale sou Instagram nan, nou prale sou mesaj moun nan te voye ba nou an, n ap klike sou li atantivman, epi n ap peze kopye, epi ti bagay la ap parèt, n ap kopye l. Ebyen, orevwa, mèsi a ou menm ki te gade l, pataje videyo a, abòne ak chanèl la, kite yon like, kite yon kòmantè, n ap rewè nan pwochèn videyo a. Tchaw, tchaw.